Retire kritik yo. Mete yo sou kote. Ti krik krak, ou gentan kanpe sou goumen. Ebyen aswè a, recherchez la paix avec tous. E aprè ou va wè kijan ou va wè la gloire de Dieu. Recherchez la paix et la sanctification avèk tout moun, ebyen ou va wè kijan ou va wè la gloire de Dieu. E lòske ou wè la gloire de Dieu, ebyen ou va konstwi tanp Senyè a. Ou va kòmanse fè evanjelizasyon. Ou va kòmanse preche lapawòl. Sa w pral preche a, pawòl ke w pral preche a, chan ke w va chante a, li va gen gras ladan l, lapè Bondye ansanm avèk legliz la. Li va gen onksyon ladan l. Li va genyen tout sa ki gen pwisans ladan l. Ebyen ou va wè vrèman kòman Bondye va itilize w. Ebyen, va gen de nanm ki kòmanse vini a la repantans. Ebyen, lòske genyen de nanm ki vini a la repantans, ou kòmanse konstwi tanp Senyè a de fason fizik. Paske si se nou menm ki se tanp Senyè a, plis ou preche levanjil, plis gen moun ki vin jwenn Senyè a, se plis tanp ou konstwi pou Bondye. Lapè Bondye ansanm avèk nou. E plis gen moun ki vini, plis gen moun ki vini nan pawòl lan, ebyen plis moun kounye a ki vin ap travay, ebyen ki mete yo an kondisyon, ki kite yo les guider par l'Esprit de Dieu, ebyen lè sa yo kapab konstwi yon pi gwo tanp, e konstriksyon an li va fèt pi byen. Va gen plis kòb, va gen plis lajan, paske mwen nan premye tanp ki t ap konstwi pou e nan lavil Jerizalèm pa le rwa Salomon, te gen anpil lò, te gen anpil ajan ke David avèk Salomon te met an dispozisyon. Te gen anpil bwa sèd ki te a la dispozisyon, de wòch a pyè ki te byen taye e ki te trè koute. Ebyen, plis gen plis moun, ebyen se konsa tou, va gen plis kòb ki rantre. Lapè Bondye ansanm avèk legliz la. Si Bondye ban nou tout pouvwa, sa vle di lòske m rive yon kote, mwen jwenn yon moun ki p ap travay, ebyen m ka di, sèvitè, ou mèt ale. Bondye ap ba w yon travay. Si Bondye di li beni men m, li beni bouch mwen, sa l di avèk bouch li, e si l itilize bouch mwen, men l ki akonpli l, ebyen an verite si m di w ap travay, se pou w travay. Lapè Bondye ansanm avèk nou. Mwen m gon bagay lakay mwen, m pa pale anpil. Men kèlkeswa sa m di, m tou siyen dèyè l. Tout moun ki konnen m, yo konnen m konsa. Pa gen anyen m di, depi w tande m siyen dèyè l, li pa fèt. Rien n'est impossible avec Dieu. E se sa k fè tout moun ki pwòch ansanm avèk mwen, yo konn kiyès mwen ye. Mwen pa di m se inik pitit Bondye vivan, men ou menm ou gon travay pou fè. Chèche mete w ansanm avèk Senyè a pou Senyè a li ka fè demè li nan ou. E lòske ou se yon tanp pou Bondye, tout bon jan pawòl lan di l lan, an verite lòske w pale, pawòl ou, li ap yon pawòl pyè vivant. Lapè Bondye avèk legliz lan. Pawòl ou l ap se yon pawòl pyè vivant, men ki ap gen lavi ladan l. E se sa k fè, au jour de la Pentecôte, nou te wè istwa te totalman envès pa rapò avèk le tour de Babel. Dans la tour de Babel, kisa nou wè? Dans la tour de Babel, nou wè dispersion des langues. Epi nou wè divizyon, paske Bondye pa t pran plezi nan travay ki t ap fèt la. Ebyen, nan jou de la Pannkot, nou wè linite de la divèsite. Nou wè la kominyon pafèt. Ebyen, Lespri de Dye desann. Divès lang t ap pale dans un même esprit, ki se Lespri de Dye, le Sentespri. Ebyen, youn te konprann, youn te konprann lòt. Ebyen, sa te pèmèt legliz la te kòmanse menm le jour de la.